lekòl Ayiti, mwen te konn etidye ADN nan klas byoloji. Men m te toujou ap mande tèt mwen ak kisa molekil sa sanble. Nan videyo sa, mwen pral pale nou de kijan yo ekstrè ADN nan selil. Pou m byen di nou, videyo sa se yon videyo ki pedagojik. Sa vle di li fèt nan lide pou moun aprann. Nan sans sa, l ap gen de pati. Nan premye pati a, m ap entwodui sijè a pou m ka eksplike kèk konsèp. Epi nan dezyèm pati a, m ap fè yon eksperyans sou sa. Pou m fè eksperyans lan, m ap itilize de materyèl avèk pwodui ke m jwenn nan kwizin lakay mwen. An reyalite, lè y ap fè eksperyans sa yo nan laboratwa, yo itilize de materyèl avèk de pwodui ki pi sofistike. Ann kòmanse. ADN se yon molekil ki vle di asid dezoksiribonikleyik. Molekil sa prezan nan selil prèske tout èt vivan. Yon èt vivan se yon èt ki gen yon vi. Se pa sèlman moun ke yo rele yon èt vivan. Li gen dwa yon zannimo, li gen dwa yon bakteri, li gen dwa yon plant tou. ADN reprezante materyèl jenetik èt vivan sa a. Li bay selil èt vivan an enstriksyon pou li devlope ak fonksyone. Sa se estrikti yon molekil ADN. Se tankou de fil ki antrelase. Nan mitan de fil sa yo, gen kat eleman ke yo rele baz oubyen nikleyotid ki relye de fil sa yo. Gen de moun ki konn konpare molekil la a yon echèl, paske li sanble avèk yon echèl. Sa yo se kat eleman yo ki relye de fil yo. Gen yon lòt tip molekil ki konn nan selil tou, yo rele ARN. Li vle di asid ribonikleyik. Li se materyèl jenetik kèk viris tankou VIH sida oubyen viris ki koze kowonaviris la, SARS-CoV-2. Sa se estrikti molekil ARN nan. Li menm, li gen yon sèl fil. E fil sa gen kat diferan eleman yo ki tache nan fil la. Eleman sa yo ke nou rele nikleyotid oubyen baz la, yo se menm yo menm ki nan molekil ADN nan. Men sèl diferans ki genyen, nan ADN gen timin, men nan ARN gen molekil irasil. Irasil ranplase timin. La, de molekil yo, youn sou kote lòt. Pou nou ka pi byen konpare yo, pou nou ka wè ki similarite yo pataje ak diferans yo genyen antre yo. Men ki kote n ap jwenn molekil sa yo nan yon selil? Sa n ap gade la se yon selil animal. Egzanp selil animal, se selil nan kò moun, selil ou ka jwenn nan mwen menm oubyen ou menm. Yon selil gen diferan eleman ladan l, men pou videyo sa, m ap fokis sou ADN nan. Nan foto sa, nou ka wè ADN nan se ti bagay yo reprezante an nwa yo. E ADN sa, anndan nwayo selil la, ke yo reprezante an woz, ti anvlòp woz la. Sa n ap gade la, se yon selil vejetal, oubyen selil ou ka jwenn nan yon plant. Egzanp selil vejetal, se selil nan yon fig bannann. Nan nwayo selil vejetal la, w ap wè ADN. Nan foto sa, ADN nan, yo ba l yon koulè mov. Nan selil la, se pa sèl nan nwayo a ou ka jwenn ADN. Men sa se yon lòt sijè mwen p ap antre ladan l. Sa n ap gade la se yon selil viral oubyen selil yon viris. Egzanp selil viral se nouvo kowonaviris la ke yo rele SARS-CoV-2 a. Anndan selil viral la, materyèl jenetik la se ARN. Epi yon lòt diferans ankò se ke ARN nan pa anndan yon nwayo. Kesyon ou ka poze tèt ou ak kesyon m te konn poze tèt mwen lè m te konn pran kou byoloji Ayiti, se nan ki sikonstans ou ka bezwen ekstrè materyèl jenetik nan yon selil. Pa egzanp, syantifik yo ka ekstrè ADN nan yon moun pou gade si li gen yon maladi jenetik tankou anemi falsifòm. Yo ka ekstrè ADN nan yon bannann pou yo petèt konpare si gen similarite ant ADN yon bannann avèk yon lòt fwi. Kounye a la nan sitiyasyon pandemi nou ye la, ekspè yo, yo ekstrè ARN kowonaviris la pou yo ka devlope yon tès pou yo detekte enfeksyon sa nan moun. Lòt egzanp se ke ou ka bezwen ADN pou detèmine papa byolojik yon timoun. Epi ou ka bezwen ADN tou si w bezwen fè envestigasyon pou yon krim. Pa egzanp, lè w ap gade nan fim yo, kote ou wè gen yon krim, yon moun fè yon krim, epi moun yo, polisye yo al sou sèn nan, y ap eseye prelve, fè de prelèvman pou yo gade, pou yo wè, se molekil ADN y ap chèche pou yo gade ki moun ki te la lè krim nan te komèt, pou yo konn ki moun pou yo akize, oubyen ki moun ki inosan. Apre sa, gen yon pakèt lòt egzanp ankò ke m pa rantre ladan yo. Nan travay mwen, mwen ekstrè ADN souvan, men m pa janm, m tèlman konn okipe, m pa janm gen tan pou m nan fè foto. E pou m fè foto sa mwen, ADN mwen izole a, oubyen mwen ekstrè a. E foto sa, mwen te fè l, sa se yon foto ADN mwen te izole sa gen 2 zan nan laboratwa. E ki fè m montre nou foto sa, se pou m ka montre nou a kisa yon ADN sanble nan epwouvèt lè w fin retire l nan selil la. Nan eksperyans mwen pral fè nan dezyèm pati seri a, mwen pral ekstrè ADN nan yon fig bannann. Jan m te di nou talè a, selil bannann nan se yon selil vejetal. Pou ekstrè ADN nan, ou gen pou pase 3 baryè. Premye baryè a, se baryè selilè ekstèn nan ke yo rele cell wall an anglè. Dezyèm baryè a, se baryè selilè entèn nan ke yo rele cell membrane an anglè. Si nou gade la, n ap wè yon premye baryè, yon dezyèm baryè. Si nou byen gade. Epi, twazyèm baryè a, se manbràn nwayo a. Se manbràn nwayo a, e pou nou ouvè, pou nou ka pran ADN nan ki anndan nwayo a. Sa yo mete an mov la. Pou mwen retire ADN nan nan selil la, mwen gen 3 etap pou mwen swiv. Premye etap la, fò mwen kapab ouvè manbràn selil la. Dezyèm etap la, se pou mwen kapab separe molekil ADN yo de tout lòt eleman ki nan selil la. Jan nou te wè nan foto yo, se pa sèl ADN ki nan selil la. Fò nou kapab fè yon jan pou nou separe ADN yo, ADN, molekil ADN yo de lòt eleman nan selil la. Twazyèm etap la, se byen netwaye oubyen pirifye ADN nan anvan w itilize l pou nenpòt etid ou ta bezwen fè. Men, nan videyo sa, m pa pral pirifye ADN nan. Paske mwen pa bezwen, lè m fin fè l, m pa bezwen l pou m al fè okenn etid. Mwen jis, m ap jis fè l pou mwen ka montre nou. E lè fini tou, menm si m ta anvi fè sa, mwen pa gen materyèl la pou m fè l. Nan eksperyans nou pral fè a la, n ap bezwen 4 engredyan. N ap bezwen dlo cho, n ap bezwen sèl yo konn fè manje a. Mwen konnen, si nou pa ka jwenn sèl fen, nou ka pran sèl, gwo sèl, e si n al gade dezyèm videyo kote m ap fè eksperyans lan, n ap wè ke nou ka itilize l tou. Epi n ap bezwen savon likid, epi apre sa n ap bezwen alkòl, alkòl yo konn bezwen pou fonksyone a oubyen alkòl yo konn itilize pou netwaye plè a. Nan dezyèm videyo a, nou pral wè kisa chak eleman sa yo fè pou mwen ka atenn objektif mwen bezwen atenn nan, ki se ekstrè ADN nan nan bannann. Jan m te di nou deja, videyo sa se pati eksplikasyon an. Ladan l, m te pale nou de estrikti nikleyik asid tankou ADN oubyen ARN. Mwen te pale nou de enplikasyon dirèk yo, epi mwen te montre nou prensip ki dèyè kijan ou ka ekstrè li nan selil la. Nan dezyèm videyo a, mwen pral pran yon fig bannann epi m pral montre nou kijan ou ka ekstrè ADN ladan l. Ann al fè eksperyans lan ansanm avè m.